Jezi te chita sou mòn Oliv la. Disip li yo te poukont yo avèk li. Yo pwoche bò kote l, yo mande li: Manyen di nou kilè sa va rive. Di nou ki siy ki va fè nou konnen lè w ap vini an, lè tan sa a va fini nèt. Jezi reponn yo: Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou, paske anpil moun va vini sou non mwen, y a di se yo menm ki Kris la, y a twonpe anpil moun. Nou pral tande lagè ap fèt toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen nou. Koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè, paske fòk bagay sa yo rive. Men, se p ap ankò lafen an sa. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen anpil grangou, va gen tranblemanntè divès kote. Tout sa va tankou tranche anvan akouchman an. Lè sa a, y ap pran nou, y ap lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y ap touye nou. Moun tout nasyon pral rayi nou poutèt mwen. Lè sa a, anpil moun pral jwenn okazyon pou yo tonbe nan peche. Youn pral denonse lòt, youn pral rayi lòt. Gen anpil moun k ap parèt, y ap pran pòz pwofèt yo. Y a twonpe anpil moun. Ap sitèlman gen mechanste sou latè, pifò moun youn p ap renmen lòt. Men, moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba a, se li ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay nouvèl peyi kote Bondye wa a toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesay la. Se lè sa a, atò, lafen an va rive.